Maybe, almost, after, instead, else, when, early, rare, already, tonight. Maybe, after, instead, instead, else, when, early, rare, already, tonight. Prèske. Paske nou souvan tande gen moun ki konn di almost. Men nou pa janm kòmsi konprann ki sa l siyifi vrèman. Men se prèske li siyifi, ok? After, after, se kòm after me, after you. Tankou se apre l siyifi, apre m, apre ou menm, ok? After. Instead is, instead, li menm se olye de sa. Instead lan kòmsi, se kòmsi w ap pale avèk yon moun epi ou anvi di, bon, olye de sa, sa pito. Ok? Mo sa instead lan kòmsi, li pa pwononse konsa nan tout, tankou nan fraz lan nòmalman. Dèfwa ou ka tande l epi ou pa menm konprann li menm. Ou ka tande l sonnen tankou se yon lòt mo li ye, men se instead, ok? Paske gen de mo konn ap di an kreyòl, gen de mo konn ap di pou kont yo avèk lè yo nan yon fraz, se de choz diferan, pwononsyasyon yo konn vin chanje pa rapò a enfliyans premye mo a gen sou li oswa mo k vin apre l la. Ok? Else. Else nan li menm se lòt bagay. Else siyifi lòt bagay. Lè yo di w lòt bagay lan, se kòmsi w ap pale de yon bagay pou mete else ladan l. Sa vle di se yon lòt bagay, ok? L on ti jan mabyal vrèman. When nan, e when nan se kilè, early, early an se lè w vini bonè. Tankou moun nan ap pale de bonè, se ki kote. Lè w di when nan, ou wè kilè, tandike lè w di where lan, ou wè ki kote, ok? Already, ki siyifi deja, ok? Already, siyifi deja. Sa depann nan ki fraz li ye, l ka petèt ba w lòt siyifikasyon. E tonight, ki se aswè a. Tonight, tonight, tonight. E kòmsi w t ap di to, epi night. Ok? Tonight. Ki siyifi aswè a. Nou pral fè fraz avèk mo yo, ok? Nou sot wè a. Men de fraz ke nou sèvi avèk every day, sa vle di chak jou, ok? Maybe I will stay with you. Maybe I will stay with you. I almost won that game. Kòm gason yo renmen jwe game, m fè yon fraz avè l pou nou. It's after me. Ok? Patrick, do this instead. Instead, eskize m. Patrick, do this instead. Anything else you want. Anything else you want. When was it? I wake up early today. Where are you? You have already paid for the house. See you tomorrow. Anything else you want? When was it? I wake up early today. Where are you going? Where are you? You have already paid for the house. See you tomorrow. See you tonight. Ok? Eskize m paske n ap wè ke gen de fwa fraz lan chanje, se konsa. Sa vle di, tout sa ke w aprann, ou wè, ou kapab fè l. Nou wè mo yo, jan nou sot wè mo yo, w ap wè gen de kote m rive, m chanje fraz yo, m chanje an menm mo m te sot ba nou an, m mete lòt mo ladan. Anglè an, se konsa li travay, ok? E pa kesyon de, se pa kesyon de kòman, kiyès ki pale l pi byen, Non, toutan w pa travay, toutan, kòmsi si w ap pran kou an la, se sèlman sou mo yo ba ou yo rete, I'm sorry for you, ou p ap janm pale anglè. Paske w ap still kapab di de choz kòmsi ki deja ekri, men pa mo kòmsi ou menm ou fè. Lè m di mo ou fè, tankou de fraz ou fè, pa egzanp, mwen malad, mwen t al lopital, pa gen doktè, m te soti nan lari an, pa t gen moun nan lari an, e s on semèn grèv, tankou fò w itilize l, jan eta peyi an ye a la, nou kapab pale anglè a an dizan de mo konsa, kòmsi pou nou ka fè plis rechèch, pou nou kapab plis pale de sa. Ok?